18 an wi. Lòt ti vòlè a fache avè m, li te fouye nèg Pòdepè, nèg lavil la. M pa vle kite l fouye l. Li fache avè m. Li ka pa di. Oh, gad on grangou mesye. Nèg lavil yo miyò pase m. Yo ladan yo leve yo manje yo bwè. Yo pa bon non. Yo pa bon. Oh! Bagay pap menm non mesye. Mwen swete nèg lavil yo, nèg yo manje. Ta gen bagay lakay yo. Adje! M bay tcheke zanmi m nan, piga m te fè sa non. E li k baz mwen, m koute manje mete m devan fè m pa byen a nèg la. E li k baz mwen, m pa ka lage l non. M bay tcheke l. M ap reziye m sanwont, m sanwont, m ap al tcheke l. Ale. Mwen rele papa Simbi. Mwen bezwen gwo lwa pou m met lakay mwen. Shit, man, nèg sa pa fè bri. Sa fè bri la nan zòn nan la, man. Si m te gen zam sou mwen la, m t ap fann bouda w bagay ou, man. Yo, sa m Mwen te fout nan zòn nan ou ye. Wè kaka mesye, man. Sa pa nan zòn mwen ap fè bri, man. Mache kraze fanm mwen la. Mache kraze fanm mwen la, man. Sa gen, m ap kraze fanm ou, sa gen. E kòb nou fout gen, wi. M te ka fout ou bal nan bouda w la, man. Si m te E kòb nou fout gen, wi. Wè, man. M t ap sone bò tèt ou la, si w pa ale la, si w pa deplase. Ki moun ap sone bò tèt la? M ap sone bò tèt ou la. Mwen menm w ap sone bò tèt la, wi. Fò sone bò tèt mwen. Misye ap sone bò tèt mwen. Misye ap sone bò tèt mwen. Yo, men m pa sou batay avè w. Misye ap sone bò tèt mwen. Vini non. M pa gen zam sou mwen, men m pa sou batay avè w, men. Gade kaka mesye. Yo, men m pa sou batay avè w, men. Misye ap sone bò tèt mwen. Yo, men m pa gen zam sou mwen. Yo, ou pa gen zam sou ou. Pale pa mwen, papa. Pale pa fout mwen, lanmèd. Misye ap sone bò tèt mwen. Yo, m ap fout ou latè. Yo, kouri. Yo, poze tande, papa. Misye ap sone bò tèt mwen. Non, pa pou se chèf bòs la m ye. Se chèf zòn nan la m ye, men. Chèf zòn nan m ye. Si m pa bagay. Misye ap sone bò tèt mwen. Ou mare, mare. Misye ap sone bò tèt mwen. Bon, konnen mwen kanpe nou, men la, monchè. Wè la, men tout moun zòn nan. Misye ap sone bò tèt mwen. Pa fout mwen. Pa fout mwen. Yo, poze tande, men nou pa ale. Pa fout mwen. Ou mwen la, pa fout mwen. Ap sone bò tèt mwen. E paske m pa gen zam la, la fè m pa sone bò tèt ou la, ou mèt ale. Ap sone bò tèt mwen, misye frekan, mèt. Ba mesye, pa bay moun fou yo, tou sal menm. M fout sal menm, lanmèd. Eh, men nou wè m menm jan, e paske m poze la, la, e sa k ap bay. Wè, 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 moun ta sou resif. Ou te men. Moun ta sou resif. Shit, man. E konprann pou di l ap sone bò tèt mwen. M te ka sone bò tèt ou wi, men. E paske m pa mache a zam mwen la. Si m te mache a zam mwen la. M nan peyi m, pa nan peyi blan. Si m nèg m nan te la, m ta fout boulon nou tande nèg. M ap fout boulon nou kantmenm. M ap voye piti m yo kale nan lari a. M ap voye piti yo kale nan lari a. Tande konsa m ye a. M ap voye piti yo kale nan lari a. M ta fout fè w respekte moun, bèt. M gen pou m boulon anba bal, tande men. Si lòt nèg m nan te la, m ta fout blende w. Ou te m ap zipo nan foun, ou tande tchou. Don nou pa konn sa rastaman nan men. Shit, men pou m fè erè la, m pa mache a zam mwen la. Nèg la fout ou nan peyi w, w ap frennen mache, nèg la kanpe m bili w, sa ou pa dwe fè banm. M fout nan peyi w. Si m te fout peyi m sa. Ah, tonnè kraze, ta va bat mwen konsa sa. Te lè m te fout pran. Fout dan pa bebe akò. Menm ke m te fout wè w. Menm ke m te pa wè. Menm ke m te fout wè w. E pou m te pran. Sa w di pa kote m ye. E fout sa se tankou. Sa la fè nèg la la, hein? M te fout beze kote w ye. E sa w vin fè la? Sa w vin fè la? La fout tè gran pa pou m ye wi. Wè m vòlè menm jan avè w. La fout tè gran pa pou m ye, sa w vin fè la? M pa vòlè, tè gran pa pou m. Mete m deyò non. Ay mete m deyò. Mwen m pa fout bezwen pase kote w ye vòlò. Mwen ap fout mwen. M pa vle vini ba w yon blag. Ki fout blag sa? Ki fout nan blag m fout ak w? Nan ki fout blag m ye ak w? Bon zanmi nou ye monchè. Ki fout bò sa? Sa pa ka fè nou. Ou fout sonje sa w te fout fè m talè a kounya ou fout vin mache kote m ye a vin pran pòz vin zanmi m nan. Monchè, ban m de pawòl. Pa fout manyen m monchè. Bon zanmi m ou ye monchè. Ki fout bò sa m te zanmi w lan? E m te fout zanmi w. Ou bliye sa w sot fè. Ah monchè men goute pou wè yon bon ti bagay wi. M pa menm fout vle menm. Pran l monchè. M pa menm fout vle menm. Pran l. Li dou wi. Bon m ba w pran ti kal bagay ou rale pi fò wi nèg nan vil la k ban renmen m wi wap vin di sa wi wap vin di sa wi m ba w rale yon ti kal. Dèfwa m pa ka fout zanmi w lan wi fout m te fout mande w. M pa t menm fout vle menm fout fòse m pran kounya wap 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 wap. Rann mwen afè m ban m afè m ban m afè m. Ban m afè m. Fout desann. An m ba l yon pawòl. Ban m fon ti bagay monchè. Bon oh bon oh talè na bay manje kite l la. Ba l yon pawòl. Yeah. Monchè patnè m ou ye zanmi m ou ye pa vre? Kote w vòlò tenis sa? Ah kite m pale non men. Ou konnen m konn vòlè. Bon chat ou ye. Bon, m pa bezwen, m pa konn pouki Bondye te bezwen fè rat, pase rat ou ka ranplase rat, si rat pa reziste, ou fin ap ekri m, ou fin ap ekri m vòlè ba ou k ban m mayo sa k sou mwen an, fè m sanble gangstè. Vòlè ou. Kite m pale. E kounya, ou konnen nou te fè yon ti pwoblèm nan wout la, e talè a, m vin mande w eskiz, tande baz. Paske sèl ou menm gen zanmi m, sèl ou menm te koute manje. E nèg nan vil la ou te wè ki fè w te vin pran pòz zanmi nan vil la. Non, m te kite manje mete m devan. Ou mèt pale frè m ap koute w. M te kite manje mete m devan. M te kite manje mete m devan. Rès la pou frè. M te kite manje. Kòmsi lè w ap fout joure m nan kounya m pa t ap fout tire yon bagay pou sa. M te kite manje mete m devan. M zanmi w frè m zanmi w m fout zanmi w. M zanmi w papa. M te kite manje mete m devan. Mwen fout vle menm se ou ki fòse m pran wi. M te kite manje mete m devan. Enben lè manman m vin mwen. Djabòs m fout zanmi w. M zanmi w. Pale non. Sa dou vre. Nan kilè nan vil la ou soti? Yo pa vann yo andeyò a non. Bon m fout kite pi fò pou ou. Kounye a la. Kounye a la. M vin mande w eskiz. Wi m fout eskize w. Ou padone. Ou pa ban m yon ti bagay ankò? Kounye a la. E nèg la kòman w te pase ak misye? M te mennen misye wi. M te mennen misye. Talè a la nèg an m nan. M sot kwaze yon nèg la ki mande bat mwen wi. Ki nèg? Misye gwo djwet nan tèt e. Genlè moun ti fèfèn yo. Bann vòlè. Ann ay moutre m misye non. Poko, nèg vòlè ti fèfèn yo. Kounya misye jwenn avè nou nan wout la, li jwenn avè m. Poutèt m ap chante misye di m konsa. O bann ti vòlè sa, kòman nou fè? Men monchè. Ou pa mwen, se mwen m fout boulonnen misye. Ey! M te moutre misye m pa kaka. M fout boulonnen misye. Ou fese atè. Woy! Ou wè m woule atè a lè m fini met pye sou kou m di sa w genyen. M konnen w ta fout touye. M de Jackie Chan a Jet Li ki te moutre m kou. Yes. Kounye a la, li pran se vre, epi li kouri di m padon l ale. Epi mwen m ale. Mon bandi. Woy! Ou wè talè a, lè nou t ap fè ti kout lan, ou wè m pa t vle vole sou ou. E pa se zanmi m ou ye ki fè m pa t vole sou ou. Sou mwen w te ka vole a wi. Ann fon vole pou mwen non. Kounye a la, misye di nou, misye ap joure m bagay sa yo, lè m wè sa, m moutre misye m pa ka kay toupe la, l ale. Monchè nèg an m nan, ou konn sa nou vini la, nou pa vini nan kont. M vle pou n al kay fanm yo. Pa fout bezwen al fout nan kay fanm akò monchè, ou pa mal pou trayi moun kounye a m pap trayi w non. Bon fanm a pa w, nou chak gen youn. Ann al kay fanm yo monchè. Monchè. Fanm yo te di nou pa ka al an chankan non frè, fò n abiye nou pou nou met rad sou nou frè, e pa chankan sa yo n ap al lakay fanm yo non. Bon, nou pa gen rad la. Lè fini m pa gen bavèt, fò m met bavèt monchè si yo ban m manje, li pa tonbe sou lestomak mwen. M pa gen tou non. Sa m konnen w e pa vòlò w abitye vòlò pou ay vòlò. Sa m fout konnen, lè w fout di sa w fout wè m gen m ba w. Good morning, good morning. N ale, n ale non. Kay bon ti van m ap pran la. Bon ti van. Wi, maten Jeff sa soti menm. Kote misye ba nèg depi m konn depi lontan wi m konnen misye renmen mache. Depi lontan wi. Genlè Jeff pa la menm. Jeff pa la non men depi maten Jeff soti menm. Oh misye renmen mache vre depi lontan wi. Depi maten la misye di m lap vini la achte yon bagay m pa janm wè misye. E ou menm nèg lavil ou ye wi apa. Ah ou konnen. Premye jou m wè Jeff la isi a wi. Ah ou konnen men depi yè m la, yè m vini. Se vre? Oh banm pran chèz ou ka chita m pale avèw menm. Ou ka pran chèz ou. Vin sot lavil konsa vin andeyò mwen fè bèl blag avèw wi nèg lavil gen blag nan men yo. Pat gen menm menm. Nèg la menm ou konnen fè silans. Ou fin manje fanm an lavil kounya ou vin pran fanm andeyò wi. Se pa vre monchè kote sa nèg. Epoutan pa gen way non men. Epoutan isi a m chache yon ti grenn la isi a pa gen ti fanm menm. Ah si se pou fanm wap jwenn wi gen pi bèl ti fanm la gen yon bouboul yon ti sexy ti fanm sa yo nòmal. E vre? E ki lap mennen m nan baz? Ah monchè konnen depi w vle nan baz monchè. Ou. Nèg ap lage fanm nan menm boul al lèm ye tout sa m genyen pou li. Konsa m ye mwen menm. M renmen jere nèg konsa tou pou jere m tou nan fason pa m. Men Jeff gon bagay ladan, m ta fè sa m ta fè sa an sekrè pase Jeff menm. Misye tèlman bagay misye se nèg ki sadik li ye. Sa vle di gen de bagay si misye konn se de afè m ta vin isi a la, pa konnen misye ap konseye matant mwen pou voye m lavil ankò men n ap fè sa nou de. Ah monchè, pa bezwen pè, pa bezwen pè, Jeff pap konn sa monchè. Sa vle di bagay fè bagay an sekrè. Men si se ta yon blok ako chak tan men li ka wè se nan fanm way mennen. Ah non, Jeff konnen m se yon moun ki dosil, men m pa janm montre moun vrè vizaj mwen menm. Men èske paran medam yo la menm? M byen di w, se sou katye a medam yo ye, m pa konn wè paran yo, men m toujou wè yo deyò. M pa konn se sè, m pa konn se kouzin, m pa konn se zanmi yo. Yo pa konn pale ak yo? Gen pafwa gen, m pa konn pale avè yo, men yo pale anpil avèk yon seri de komedyen, bagay sa yo, yon seri de ti komik bò lakay la menm sa. Se nèg yo di nèg andeyò pa jwe pou fanm a wa pa. Depi nèg, sitou nèg andeyò a menm. Si renmen yon fanm, li wè son nèg lavil ki moute. Paske nèg andeyò ak nèg lavil pa pase nan wout pou fanm. Ou wè sa m di w la? Yo pa pase nan wout pou fanm. Ale si nèg la wè, li wè m vini isi a la, se nan mouda fanm li m vini pati. Konnen li ka fè m pati fann rak. M pa kwè sa non frè. M pa kwè sa. Nèg sa yo pa ka jere fanm sa yo. Fanm sa yo nòmal nèg, yo fre nèg. Yo fre. Wap konn se fanm lavil wi, tèlman yo fre. Ah monchè, yo moral nan baz. E monchè, nenpòt lè w vle, nenpòt lè w vle map tcheke w, map mennen w. Ebyen ok, map ok. Ou toujou vini la souvan? M pa konn vin la souvan nan men pandan nou m gen tan w la la, map vin la souvan souvan pou m pale plis. Ebyen ok, map ba w randevou e nan fen semèn nan map rele w, map fè Jeff, map di Jeff, kijan w rele menm? Ah m konn non Pablo men. Pablo. Ok, map di Jeff pou mennen m lakay ou, epi pou nou, pou, men m pap di poukisa non. Map di Jeff, e Pablo te vin kote w la, bay kèk misye kola, li di konsa wa tcheke lakay la. E la tcheke w lakay li, pou m ka tou pwofite, pou m al konnen kay la. Fanm sa yo pou mwen, fanm sa yo tou fò gen bon frechè wi men. Ah monchè, mwen si yo, nèg lavi pa konn pa fre monchè. Ou pa mete swag sou mwen monchè. Fanm konsa tou m pral, nou pral tcheke yo de a nou de la frè. Mwen kwè Jeff pa gen youn nan yo, se misye. Misye konn pale avè yo, men yo konn rabat misye, rabat yo rabat misye, yo pa vle pale. Pase m pa vle renmen yon fanm se poutan se fanm a misye pou l ye la. Ah non, ou pa vle. Nèg la sot lavil toujou, depi l chita l toujou alèz konsa, fèk met ti bout chòt, ti chemizèt, chosèt, bagay sa yo. Yow, nan vil sa tèlman gon chalè papa. Moun pa ka dòmi, dlo toutouni moun dòmi wi. M vini la m ap pran ti van m bagay sa, m relax mwen. Men lontan m wè la pa gen mango ankò, genlè yo poko nan peryòd mango. An palan de sa menm, nan frechè w fò w jere m wi menm pou n al blage fanm yo. Fanm yo renmen nèg frechè. M ap jere w, m ap jere w. Enben menm m pap ka rete non menm, m al pale menm. Enben ok, m kontan ti pale a wi menm. Enben tou m pap rete non, m ap tou pran antre anndan, m al fè yon ti, m al fè yon ti. Enben n ap wè, men w a deplase chèz la pou mwen menm. Enben a m ap fè sa. Enben pa gen danje non frè pa m. Wè lavi sa a, se yon lavi ke nou pa ka konprann. Bay men jaden an, men sa m jwenn. Men labou la, sèl de jou mwen jwenn nan lavi a, se men fò m fon chita la, m fon. Epi kot Maradona, jan m wè lakwa sal la, kilè menm bale l pa bale de granmaten. Jodi a l ap konnen. Lanmèd Jezi papa Nowèl. Di m sa fè m pa kriye non. Kot Madonna menm? Si m te wè l la li ta wouj jezi mwen pran paske depi maten m nan laji a m pa fè anyen. Madonna.